ki rete kwè nan batay chanjman. Mwen di mèsi a tout kanmarad ki kwè ke bagay yo pa ka ret konsa, difèt ke yo pa t janm te lage nou pandan 2 zan sa. Pa bliye nou te toujou konnen m pa t nan batay la ankò. Lè ekip sa desann al chache m, mwen di Kilik, nou p ap antre nan anba okenn moun, n ap met tèt nou ansanm pou n akonpanye militan konsekan yo pou n fè batay la. Ekip la te tande m, nou te angaje n nan yon batay. Nou tèlman te angaje n nan batay lan, fòs fè nwa yo te twouve ke nou se de eleman jenan. Yo arete nou le 29 novanm 2019. Pakè te gentan voye dosye nou kabinè denstriksyon le 28 novanm 2019. Sa vle di ke dosye te gentan fèt nan pakè al kabinè denstriksyon avan menm ke yo ta arete nou. Sa vle di ke nou ka konprann kisa fòs fè nwa sa a k ap dirije jodi a te gentan prepare pou nou. Nou menm militan konsekan, pitit geto a, nou di mèsi ankò yon fwa a tout moun ki te soutni nou. Nou pase yon 2 zan ki te trè difisil. Se goumen n konn goumen. Se esklav nou ye. Se mawon nou ye. Se bosal nou ye. Nou pa janm pèdi lafwa. Nou pase 2 zan de mizè, 2 zan de soufrans. Jodi a, m ap remèsye Youri Latortue. M ap remèsye Aodon Bien-Aimé. M ap remèsye kamarad Joseph Lambert ki te rejwenn yo nan wout pou ta akonpanye avoka yo nan batay pou liberasyon prizonye politik yo. Mwen tande anpil lidè ap di se akò k lage prizonye politik. Mwen menm, pèp ayisyen an, sitwayen konsekan yo, m ap di nou prizonye politik yo pa lage paske poko gen, pa lage sou okenn akò paske poko gen akò. Mesye, kòman w ta fè vle yon nèg ki sou tèt tout cha k ap mennen yon manifestasyon, li pa janm pa ateri kote l pwale a? Kòman w ta fè vle gen yon jenn gason ki riske vi l maten, midi, swa, kèlkeswa lè a, l nan tout geto ap fè sansibilizasyon pou ranvèse yon sistèm, pou chavire leta pouri sa ki anti-pèp la. Yo arete l, yo fèmen l nan prizon pandan 2 zan, epi w panse ke jodi a l pa enpòtan ase pou konsète avè l, ou konn mo pa l nan yon akò, epi w panse l te ka fèt san li. A jodi a la, m sòti kòm senp OP nan batay rat pa kaka pou moun ki pa t konnen. E te ti non sa a m te genyen. Moun sal sa yo. Lavalas santi sa yo. Rat pa kaka sa a. M sòti kòm senp sa. Moun Dèlma Taba fè de mwen jodi a yon onorab depite. E lè m ap pale avèk nou pèp ayisyen, m di nou m se yon onorab depite, mwen se yon onorab depite. Nou wè militan konsekan yo, lè m di nou ban m benefis di dout, anba m pa mouye, anba m pa mouye. Pouvwa a pran m pou blan an t al avè m. Yo bay FBI dosye m pou l al avè m. Paske yo di m se yon eleman jenan. FBI vin tande m, yo fè ankèt yo, yo wè m pa koupab, yo di yo pa ka retni anyen kont misye. Yo bay diyiye l. Alafen, lè pouvwa a wè zwazo bèk fè pa pou al avè m paske l pa gen anyen pou l repwoche m, yo fè jij ki t ap tande m nan, ki se jij Lamòt, premye jij lan ki te rele Godly Joseph, li deziste. Paske eleman jenan sa a pa ka sòti. Yo ofri Bernard Sainvil minis. Bernard Sainvil rantre nan konplo a kont pitit pèp la pou l pa lage nou nan prizon. Paske yo di l ke eleman jenan sa a bay twòp pwoblèm dèyè a. Si nou kite nèg sa yo sòti, y ap chavire pouvwa. Bernard Sainvil fè konplo nan sekestrasyon nou an, yo rete nou nan prizon. Poukisa yo te kenbe n nan prizon? Jis pou yo te ka redui nou nan silans nou. Nou te dè eleman anmèdan. Ekip sa a se te yon pwoblèm ke l te ye pou pouvwa a. Yo fè n fè 2 zan prizon. Militan konsekan yo pa kite yo bliye nou nan prizon an. Yo fè 2 zan tou y ap batay bò kote nou. Paske lè yo t al chache n, nou te di n ap batay kont sistèm sa a pou chanjman reyèl la, Leta antipèp sa a, yo te kwè nan batay la, yo te swiv nou. Jodi a, rezon k fè ke m ap redi nou ankò pa gen akò, kòm mwen tande, mwen m pa nan yo, otorite nan SDP di se akò ki lage prizonye politik yo, m ap di pèp la e manti. Se pa lakò ki lage nou, paske poko gen akò. Sa se le mot du droit. E m pral pi lwen pou m rasire nou de sa m di a. Mwen te toujou yon eleman jenan pou SDP. Si se te akò ki t ap lage prizonye politik, se pa advèsè SDP a l t ap lage anvan. Se manm SDP yo k nan prizon an, se yo yo t ap lage anvan. Mwen menm Anel Belizaire, m p ap, menm jan nou wè m p ap pran woulib sou kilik pou m di se mwen k batay la. Paske menm pou yon ti manifestasyon pou m te konn ale lè m sot nan geto, yo te konn di m non monchè, ou mèt kite piti a, li kapab. Li pran cha l pou kò l, li fè tout manifestasyon li mennen pèp li. Nou wè nan faz sa, m ap di nou ni. Mwen menm, m gon sèl pwoblèm la a, m poko ka pale avè nou pou m di n men kisa n pral fè. Pou ki rezon? Se paske mwen te gon alye nan batay pou chavire sistèm nan, nan batay pou kraze leta anti-pèp la, ki rele Nenel Cassy. Jodi a, si Nenel Cassy pran pouvwa a, li kosyone, yo pote l bay Michael Martelly, fòk mwen pale ak Nenel Cassy pou l di m de ki mannyè ki fè ke li kosyone, oke, pote pouvwa a remèt Michael Martelly a. Lè Nenel fin ban nou eksplikasyon, jodi a nou menm ki te nan batay chanjman an, nou menm ki te nan batay chavire sistèm nan, nou oblije pran baton pelerinaj nou pou n al rekòmanse batay la kote n te kite l la, men nou poko kapab, mwen menm Anel Belizaire espesyalman. Paske pou nou te fè mobil ou wè chèf sa t ap mennen batay la pandan tout tan sa. Lè l ap fè mobil lan, gon kote n te rive n te bloke nan wout. M te rele Nenel, m di Nenel, n ap fè mobil lan, zobop la bezwen pran lari, nou bloke. Li te voye 250 mil goud fè m kado, oke, pou n te finalize mobil la. Se ke li te nan batay chavire sistèm nan avè nou. Li te nan batay kraze leta pouri sa avè nou. Si jodi a l pote batay la bay Martelly, fò l bay Kilik ak tout ekip zobop la yon esplikasyon. Paske aprè 2 zan prizon nèg yo, m pa kwè ke w ap pran pouvwa w pote l bay Michael Martelly, nou pral rete konsa. Se ke l ap ban nou esplikasyon, epi mwen menm Anel Belizaire, m ap tounen devan nou pou m vin di nou, men sa Nenel di ki fè l nan konplo pot pouvwa bay pèp la, epi lè sa m ap mande Jeneral Kilik kòman nou pral remobilize twoup la pou n avanse. Kilik ou menm. M ap salye tout frè m ak sè m ki nan laprès. M ap salye tout frè m ki fè 2 zan nan prizon penitansye ansanm avè m. Jodi an, penitansye sèlman gen pase 56 prizonye politik. Sèlman penitansye. Arete yo, pa pase pakè avè yo, al penitansye avè yo. Penitansye gen 6000 moun, yon kote ki fèt pou 800 moun. Penitansye nasyonal kote m sot fè 2 zan an, nan 77 selil, gon grenn selil ki gen chans gon twalèt ladan l. Se detni yo k achte l. Sa vle di tout detni fè bezwen nan sachè pou yo fè ti kawòl. Jodi a si n ap pale de akò, fò 56 prizonye sa yo tout libere. Abelson Gwo Nèg, Koutwa, Maxime, Ti Bekan, Jean Denis, etc. era. Jodi an, jodi an, si nou ap pale. Jodi an, nou menm, nou t ap batay kont prezidan Jovenel, se paske li t ap fè gaf. Nou wè kounya moun ki t ap batay menm kote avè nou yo al rejwenn pandan peyi a nan plis pwoblèm. Peyi a gen pwoblèm gaz, peyi a gen pwoblèm lopital pi rèd, peyi a gen pwoblèm ensekirite pi rèd, kidnaping nan moute pi rèd. Sa vle di, jodi an, nou menm, nou an konsètasyon avèk tout baz yo pou nou di yo, èske yo santi yo konfòtab lè y ap mache, lè yo wè yon machin ralanti devan yo e kouri pou yo kouri? Èske yo santi yo konfòtab jodi a lè y ap peye yon ti mamit diri 100 goud? Èske yo santi yo konfòtab lè y ap achte yon galon lwil 250 dola? Si nou santi nou pa konfòtab, mwen, m pral rejwenn nou nan baz yo pou nou chita, pou nou pale. E lè n ap lanse wach manman nou pral lanse a, sa nou konn lanse deja a, epi pou n di nèg yo, n ap kraze sistèm nan, e nenpòt moun ki kanpe devan moun k ap kraze sistèm nan, n ap kraze l. Mwen menm, m di sa, m di sa chak jou. M di sa chak jou pandan m nan prizon. M di sa chak jou pandan m nan prizon. M gon ekip òganizasyon, tankou La Relève, LDNA Haïti, Fòs Dèlma, on pakèt, on pakèt ki toujou rete sou beton an pou y ap mande liberasyon prizonye politik yo. Lè w gen 56 prizonye yon kote, ou la 6 lage, li pa yon viktwa. Fòk nou met tout 56 la deyò, epi kounya pou nou gonfle venn nou pou n chanje sistèm nou di a. Lè nou di chanje sistèm nan, nou mande fòk lajan k anlè a desann vin jwenn pèp la. Nou mande, nou mande, e pa sèl moun ki ka kouri bèl machin yo pou jwenn sante. Nou mande, e pa sèl moun ki gen bèl kay yo ki pou ka bay pitit yo manje, ki pou ka voye pitit yo nan gwo lekòl. Mwen m se ti nèg andeyò. M pa janm wont di sa, m se pitit Lagonav. Lakay mwen Lagonav, lè yon moun malad nan yon seksyon, li fè 10 a 15 kilomèt sou yon branka pou l jwenn yon ti kal lopital nan vil la. Jodi a si yon nèg di m pa batay, enben tout moun lakay mwen yo ap fin mouri, m ap batay. Jodi a lakay mwen Lagonav, lè m bezwen, lè moun lakay mwen bezwen yon ti dlo, se prèske yon kilomèt yo fè a bourik pou y al chache dlo. Si nou di n ap chanje sistèm, mwen Kilik, m se menm jenerasyon avè nou. M ap tounen atè a pou m vin di nou èske nou santi nou konfòtab. Yè swa lè m libere, m vrèman etone pou nèg ap pale pou yo di peyi ap mache, pandan ke wout nasyonal nimewo 1 kraze sou konnen se son kote pak kochon. Nou nou denonse sa. Si nou gen nèg k ap touche andedan Leta a, lajan nou ap gaspiye andedan Leta a, nou pa gen wout, nou pa gen lopital, nou pa ka voye pitit nou lekòl, n ap mache al lakay yo pou nou di yo lajan k nan men yo a, ba nou l pou nou avanse ak peyi nou. Nou tout ki la sonje listwa Wonnda. Jodi a, Wonnda nan konpetisyon ak tout gwo peyi ki genyen. Tout jenn gason, tout jenn fanm, mete nou prè pou n al batay. Si s on Wonnda Ayiti ap fè, mwen m se premye moun ki chwazi livre tèt mwen. Bonswa tout moun.